Tout moun ki sou paj Manmi Matis oubyen Manman Matis. Donk, engredyan sa yo nou wè la, se yo nou pral itilize pou nou fè kremas la. Donk, pou moun ki pa abitye fè kremas, m ap pran chak engredyan apa pou m montre nou kisa yo ye. Donk, sa se miskad. Sa se esans. Donk, se nwayo esans lan. Paske se sèl avè l ou ka fè l, ou pa ka fè l avèk esans wouj la. Nou gen kokoye. Nou gen lèt Nestlé, donk ou pa ka pase nou de li. Nou gen lèt Kanasyon evapore. Epi nou gen sik la la. Epi e sa se kòm nou pa ka jwenn kleren lakay nou an ki a 100%, nou itilize sa ki se vodka ki 80%, donk ki plizoumwen rapwoche li de sa nou menm nou bezwen kòm kremas la. Donk, pi devan nou pral wè kòman preparasyon an fèt. Donk rete branche epi envite lòt moun ki enterese abone yo sou paj la pou n ka gen plis aktyalite. Donk se yon paj ki gen plizyè bagay sou li. Nou fè vlog paske travay mwen se te vwayaje, donk m fè kèk ti vlog. Nou bay kou kreyòl. Donk se nou k ap di kiyès ki pi enterese nou e kisa n ap pi bezwen wè sou paj mwen an. Jan m di nou an, pa bliye abone epi envite lòt zanmi ki enterese abone pou plis moun ka konn paj la. Paj la rele Manman Matis. Mèsi deja e byenveni sou paj mwen.